Bonjou entènèt, bonswa entènèt, sa pral depan de lè nou pral wè videyo sa. Videyo jodi a se yon videyo ki diferan de videyo ke m konn fè deja yo, fò nou wè m parèt yon ti jan eksite, paske se yon mesaj mwen vle fè pase ak yon atis ke tout moun konnen ki se Trouble Boy ki fèk sot marye avanyè la. M ap mete foto a la pou moun ki pa rekonèt li. Avan ke m fè videyo sa m te mande anpil konsèy, èske m mèt fè videyo sa, gen anpil moun ki te di m wi, gen ki di m non. Mwen menm mwen jije nesesè ke m sipoze fè l, paske m rive nan yon nivo mwen pa kapab ankò. Trouble Boy m pa konn ki kote w ye nan moman sa, kòm ou fèk sot marye m pa konn si w nan lune de miel, m pa konn ki kote w ye. Mwen ba w 24 èdtan pou w debloke m sou WhatsApp. Pou w debloke m pou nou pale. Paske se pa sa nou te pale. M te konnen w te gen pou te marye. M te konnen se yon granmoun ke m te gen 2 pitit ou pa t ap ka fè. Bon, m p ap di anyen. M ap ba w 24 èdtan pou w debloke m ni sou Instagram, ni sou WhatsApp. Pou w pale ansanm avè m. Kòm gason pou w pale ansanm avè m. Si ou pa fè sa, aprè 24 èdtan mwen menm m ap pale. M ap, mezanmi ede m pataje mesaj sa pou l rive nan zòrèy Trouble Boy pase li bloke m ni sou WhatsApp, li bloke m ni sou Messenger, li pa an kominikasyon ansanm avè m. Ou ta renmen konn kiyès mwen ye? Si Trouble Boy pa reponn mwen, li pa debloke m pou l pale avè m, n ap konn tout bagay. M konnen gen anpil moun ki pral pran videyo sa, ki pral entèprete l, ki pral mete afè pa yo. Si yon moun bezwen konnen yon bagay se mwen menm Wedeline manman penmba ki pou di l paske se mwen k konn de kisa m ap pale. M pral pataje l ni sou Messenger, ni sou Facebook, ni sou YouTube, ni sou TikTok pou l rive nan zòrèy ou pou w debloke m. Ou gen 24 èdtan pou w fè sa. Apre 24 èdtan m ap vini ansanm avèk yon dezyèm videyo pou m pale. Ok pase se gason yo sipoze mete pantalon nan tay ou pou afronte m map tann ou ou gen 24 èdtan silvouplè edem fè mesaj sa pase li se pou trouble boy ki fèk sot marye avan yè la merci m konte sou konpre. Bee m wè w tap rele m wi e m bezwen pale ansanm avè w poukisa depi avan yè map rele w ou pa janm vle pran apèl mwen cheri. Poukisa w oblije ap fè sa? Pa okipe moun k ap kraze relasyon nou poutèt yon vye videyo. Nou gen 8 an ansanm. M te gentan eksplike w deja. M di w m ap efase videyo a, ann bay relasyon nou yon chans. Panse a timoun yo, panse avè m. Èske nou ka kraze relasyon nou pou sa poutèt yon jwèt, yon rans m ap fè? Ou okipe moun k ap jwe nan tèt ou, k ap ba w pawòl, bee. Pa okipe moun k ap ba w pawòl. Ann pale, vini kote m pou nou chita pou n pale oubyen m pral jwenn ou pou nou pale pase sa w ap fè la li pa gen twòp, li pa gen enpòtans. Sa vle di ou demontre m ke w pa t janm renmen m vre. Ou pa t janm renmen m si tèt poutèt yon vye, yon vye, yon vye fucking videyo. Cheri, m mande w padon, m mande w padon bee, m mande w padon, m di w m ap efase videyo a. Silvouplè chouchou, vini pou nou pale, silvouplè bee. Oubyen m pral kote w pou nou pale paske w pa ka fè m sa, ou pa ka fè m sa, ou pa ka abandone m avè timoun yo nan kay la, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa cheri m ap tann ou. No es tu papá. Sí, sí es tu papá. Él no quiere hablar conmigo. Cheri, tanpri, ou konnen byen, e pa vre? Ou konnen ke m pa t wè règ mwen, m pa wè règ mwen depi mwa, depi mwa jen, mwa jen, men nou pral, nou nan out. Èske, m poko konn si m pa ansent. Gen de bagay ou pa fè, m poko konn si m pa ansent. Nou nan yon relasyon, nou nan yon relasyon 8 an. M pa ka, m pa kwè se, se, se sa moun ap di. Moun k ap rele w, k ap di w sesi, k ap di w sela, k ap plen tèt ou a, yo pi mal. M pa kwè, m pa, m pa kwè w te ka fè m sa cheri. Silvouplè cheri, tanpri, tanpri pa fè m sa be, pa fè m sa. Ou wè men m ap pale timoun yo ap mande m èske se a papa yo m ap pale. Ou pa ka abandone m avè timoun yo nan kay la cheri. Kisa m pral fè? Kòman m pral viv? M pa ka viv san ou cheri, vini pou nou pale, ou pa ka kite poutèt yon vye videyo kraze relasyon nou, pa fè sa cheri. Ou Jezi, gade kote m al chache yon pwoblèm met nan kò m non.